E nan ki dat yo ye y ap bay apwobasyon nan pwogram Lula? Se ke se de sa nou pral pale. E anplis toujou, e nou gen yon videyo nou pral fè osi pou n pale de afè moun ki pa gen fanmi Brezil yo la, ki deside vini Brezil nan pwogram Lula. Nou pral fè yon videyo sou sa. E konsènan de moun k ap itilize swa mennaj, pou yo di ke yo te gen yon relasyon avèk moun sa. Bon, e nou pral gen yon videyo pou n pale sou sa plis. E n ap bay plis detay. E men mentnan la, videyo sa pral pale de nan ki dat yo ye la mentnan. E nou gen lòt ti detay n ap bay osi, e jis pou n esplike. Non pa m se Max, jan ke nou konnen l deja, e non chanèl YouTube mwen ki se Max Information. Ou kapab toujou antre sou chanèl la, jis pou te ka jwenn lòt rès videyo ki pa fini sou TikTok yo. E anplis toujou, nou pa gen pwoblèm avè w, ou menm k ap antre an kontak avè nou osi, pou nou verifye pou ou, ou ka toujou antre an kontak avè nou pou nou verifye pou ou, san pwoblèm. Bon, mentnan, jan ke m te di l nan tit videyo a, nan ki dat yo ye la mentnan? Yo nan 28, antre pran 29 me. Se ke se moun sa yo k ap jwenn apwobasyon la mentnan. 28, antre pran 29. Bon, e ou menm, si ou te voye dosye pati de 25, 26, 27, 28. E nou pa plis di 28, 27. Paske ou nan 28 la toujou, ou ka poko apwouve. 27. Poukisa ke ou poko, si w wè yo poko rele w, poukisa? Si w wè jiskaprezan, ou poko apwouve, ou te lage dosye w swa 20, 27, 25, 26, e dosye w la gon pwoblèm. Antre an kontak avè nou pou nou verifye pou ou ki tip de pwoblèm li genyen ki fè w pa apwouve. E ou di mwen ki tip de pwoblèm li genyen ki fè jiskaprezan e moun ki te fè l pou ou a poko janm ba w yon ide de sa. Ou ka antre an kontak avè nou, nou p ap pran yon goud nan men w pou nou eseye fè sa pou ou. E nou gen yon videyo nou pral pale de moun ki vle vin Brezil yo la san ke yo pa gen yon fanmi la. Se ke nou pral pale de sa trè byento nan yon videyo pou nou bay tout detay kijan sa ap ye.